Lè pitit lòt nèg mande l rakonte yon istwa pou l dòmi. Fiston! Ekout, li fè lè pou dòmi wi la. Papi, donn mwen ankò 30 minit, silteplè. Oh, kòman pou m ba w 30 minit la? Se 11 è l pral fè wi. Anplis, fò w leve to demen maten pou al lekòl. Silteplè, silteplè. Non, non, pa fè m sa, pa fè m sa. Ban m iPad la. Ok, men sa n ap fè. Demen si Dye ve, otomatikman w sot lekòl, ou konn leson ou fè tout sa w gen pou fè, ou mèt pran iPad la pou w jwe, m p ap gen pwoblèm. Dakò? Dakò, dakò. Ok. Pase bòn nwi. Pa bliye m renmen w anpil. Je t'aime aussi. Papi, peux-tu me rendre un service, s'il te plaît? Quoi? J'aimerais que tu me racontes une histoire sur Haïti. Bon, pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Ok. Bon, pa ki bò m ta kòmanse la? Ok. Sa fè anpil tan de sla, te gen yon il. Il sa te vrèman bèl. Il sa se forè sèlman ki te kouvri il sa. Ok. E il sa tou te chaje yon pakèt resous natirèl, tankou lò, boksit. Anfèt, te chaje. Men, nan ane 1492, ou pral jwenn yon Espanyòl, misye rele Christophe Colomb, ki vin dekouvri il sa, ki vin ba l pote yon non, Hispaniola. E nan epòk sa tou, se te yon pakèt Endyen ki t ap viv sou il sa. Yo te rele yo Taynos. Ok? Avèk letan, e Espanyòl yo pral vin. Kounya, si w ap di Ayiti bèl, ou oblije dan le pase pou w ale, pou w ap di Ayiti te bèl. Ayiti te, Ayiti te. Lè pitit tòg la mande l rakonte yon istwa pou l dòmi. Yo, Zara gentan sleep deja. Oh, ou pa janm se poko tenyen toujou. Ban m 30 minit papa, silvouplè, ban m 30 minit ankò. Bon 30 minit. Yo, pase tchò papa, demen maten school li ye, frè. Ou pa konnen w ap leve bonè, ou sipoze sleep bonè, frè. M se kole la nan dèyè yon game. Yo lonje game nan ban mwen Zion. Se kole la nan dèyè yon game, man. Yo byen sleep papa, m tolere w. Moi aussi, je t'aime. Papa, m ka mande w yon sèvis, silvouplè? Sa l ye la? Ou pa ka rakonte m yon ti istwa, silvouplè, pou m ka dòmi? Wi, a moman men toujou gon pakèt bagay biza men nou toujou ap mande m men yo gen de moman k ap jere wi frè m al rele l pou ou. Non, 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 papa, ou menm ki pou rakonte m li, paske m renmen tande lè w ap rakonte moun istwa. Ok men ki istwa ou ta renmen m rakonte w la? M ta renmen w rakonte m, m pa konnen istwa Dayiti a. Menm lè w pa rakonte m tout, m ta renmen w rakonte m yon ti bout ladan l. Nan tout istwa ki gen men sa w chwazi men. A bon e li m renmen. Shit, ok, talè, talè, e, ok. Yo, m te di w nan story Ayiti a men, m gen de motherfucker yo, m fuck ak nèg sa yo anpil. Non. E m gen Desalin avèk Kabwa Lamò, frè. Wè de motherfucker sa yo, m fuck ak nèg sa yo anpil. Sitou pou Desalin nan, wè misye, misye se yon real thug misye te ye, men. Ou konprann? Ki sa k real thug la? Real thug men, sa vle di se yon nèg kòmsi ki pa konn bese figi l devan èvè nèg li ye. Ou konprann? Ay di wè nan epòk misye a fè ba ou tande blan milat, misye pa t konn nan tete lang avèk pousi sa yo. Ou konprann? Yonn nan rezon tou aprè, misye te vin retire tout esklav yo nan esklavaj, ou konprann sa m vle di w, misye te bay nèg yo, misye te bay esklav yo libète, ou konprann? Epi aprè misye te fè nou pran endepandans tou, ou wè sa m vle di w? E lè misye te fin fè nou pran endepandans lan, m kwè aprè Etazini nan Amerik lan, m ka di w mayòt lo koko a e nou menm ki te gen, ou konprann? E avèk e Kabwa Lamò tou men. Yo, motherfucker sa men yo, m p ap ba w manti, m trè fuck ak misye. M raple m men, yo te di m nan te gon goumen bagay, ou wè sa m vle di w, epi pandan e blan yo men, ou wè sa m di w ap tire kannòt, misye di lòt nèg yo, misye di lòt motherfucker yo, yo an avan frè, an avan, boulèt e farin, boulèt e sann, ou konprann? Sa vle di men yo e de motherfucker sa yo men, m ka di m fil nan story Ayiti a men, ou konprann? Yo, li gentan fè ta frè, demen se m a fin ba w rès istwa men, ou wè sa m di w? Ok, ok. Yes frè, yes li wi frè, m tolere w. Moi aussi, je t'aime. Alright. Sa k gen la? Mwen m konn tout moun ki tolere m yo. Dayè yo pwouve l deja. Yo abone ansanm avèk channel mwen. Lè yo fin gade yon videyo m yo like, yo kòmante l epi yo pataje l. Ou wè sa m di w? Afè pa moun ap vin di a m tolere tòg la, m tolere tòg la, m tolere tòg la, epi w pa fè yonn nan sa yo, e fake. Ou wè sa m di w? E pawòl anlè. Ou wè sa m di w? Lè m ap gade nou tou wi, m pase tchwè sou nou la.